Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk menm plezi lan ke nou rejwenn ou jodi a pou nou ka prezante w yon lòt show ke Kisa w Fè pote pou ou. Nou konnen ke Kisa w Fè gen pou misyon pou pèmèt ke ou menm ou dekouvri tout moun k ap emèje nan nenpòt domèn ke l te kapab ye a. E jodi a, nou panse ke sosyete a nan yon moman difisil, nan yon moman de kriz, gen bezwen yon moun espesyal. E sa k fè ke nou pote pou ou yon psikològ espesyalman espesyalis an moman de kriz ki la avèk nou e nou pral pèmèt ke ou dekouvri nan yon ti moman. Men an pasan pèmèt ke m di w, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, al fè sa pou ke w pa rate kenn videyo ke n ap pote pou ou, paske de jou an jou, aprè chak tan ki pase, n ap pote de videyo ki plis enteresan. Men videyo sa yo, yo posib gras a ou menm ki pataje chanèl la e gras a tout sponsò nou yo ke nou remèsye, nou di yo mèsi anpil, kontinye sipòte Kisa w Fè, paske Kisa w Fè la pou pèmèt ke peyi a li ale mye. Pale anpil fè kont, se sa granmoun yo souvan di, enben, nou la avèk yon psikològ ki se mesye Guesly Michel ke nou di bonswa. Mesye Guesly bonswa, kòman nou ye? Bonswa, n ap kenbe fèm, s on plezi pou nou kapab patisipe nan prezantasyon Kisa w Fè. Nou kontan pou nou la, enben, e nou mete nou disponib pou nou kapab pale, pou nou kapab fè ti kozman an, nou anfòm. Ben wi, dakò mesye Guesly, men nou konnen ke anpil moun konn tande pale de Guesly Michel, e m kwè ke aprè depa yonn nan psikològ ki te genyen nan vil la, se petèt jèn psikològ ki plis ap fè pale de li pa rapò a anpil aktivite ke l ap fè. Nou konnen ke se psikològ kominotè, se jesyonè kiltirèl, yon ansanm de bagay. Men an rezime, se kiyès ki Guesly Michel? Ki pakou Guesly? Bon, e premye sa nou kapab di, mwen menm se, mwen menm ti tèt mwen se yon moun avan tou. Epi pou mwen rive fonksyone avèk moun, konprann moun, mwen fè etid sikoloji. Premye, nan yon premye nivo lisans ki se te Pòtoprens, nan Fakilte Syanzimèn Pòtoprens, epi mwen fè yon espesyalizasyon nan peyi Kiba, Santiago, ki bay mwen en tit sikològ kominotè. Mwen grandi Okap, mwen sèlman deplase al fè etid inivèsite Pòtoprens epi Kiba. Mwen fè yon tan travay Plato Santral, epi mwen tounen Okap depi 6 an, mwen Okap, enstale Okap. Se la tou mwen etidye jesyon òganizasyon kiltirèl. Se pandan m Okap mwen fè de etid an liy tankou espesyalis nan psikoloji ijans avèk tan kriz yo. Se an liy mwen fè etid sa a. Donk m ap pratike, m ap avanse, mwen nan kilti tou. Mwen, ann di depi 6 an, mwen gon maryaj sante mantal avèk lakilti. Tou de se jis pou m kapab rive konprann moun epi ede moun a viv byen. Donk, tankou nou konnen l, kilti s on mòd fonksyònman, s on mòd vi. Donk, sikoloji, sante mantal, lakilti, se bagay ki ka makonnen ansanm pou pèmèt moun viv byen. Ya, mesye Guesly fè yon bèl apwòch e nou pral pale de psikoloji kilti mantal, sa pral fè yon bèl apwòch. Men avan ke nou rantre la, an nou eseye rete nan baz la. Nou konnen ke nou nan peyi Dayiti, se yon peyi kote ke psikoloji pa reyèlman valorize. Bon, m pa konnen èske m twonpe m, paske aprè etid mwen, se yon syans, se yon chan ke m te anvi evre ladan l. Men malerezman, paran m pa t aksepte l, etsetera. Men an nou eseye konprann ke si n ap fè konprann psikoloji ann Ayiti, espesyalman nan vil Kap Ayisyen, se kòman w wè apresyasyon sa a? Bon, fò n di ke si n ap pale de sikoloji ann Ayiti, bon, mwen menm, mwen renmen pale sante mantal. Genyen apeprè 3 peryòd. Mwen divize l an 3 peryòd. Te genyen yon peryòd avan 2010, kote te genyen sikològ ki te nan vil Okap, anfèt, te genyen yon sikològ nan vil Okap ki te vin patwon mwen apre, ki se Reveran Pè Eddy Eustache, se li tout moun te konnen kòm sikològ nan vil Okap. Ann Ayiti, te genyen 2 fakilte k ap fòme sikològ, toulède se te Pòtoprens. Mwen etidye nan yonn nan yo. Pwofesè nou yo, majorite nan yo te etidye aletranje e ki kote yo t ap travay, se te, ann di se te de klinik apa pou yon gwoup de moun. Se te finansman etranje. Donk, se te yon premye peryòd kote ke te gen sikològ ki t ap fòme, se vre, men pa te genyen kote pou sikològ travay alèz. Apre 2010, ann di vin gen 2 peryòd pou mwen apre 2010, lè tranbleman de tè 2010, donk vin gen yon ansanm de finansman ki vini avèk de òganizasyon entènasyonal kote ke y ap fè prizanchaj psikolojik pou moun ki viktim tranbleman de tè. Donk se te ankò finansman etranje, yo pran psikològ fòme. pou kapab travay. Apre on tan, lajan sa yo vin fini, pwogram pòs seyis, apre seyis fini, donk sante mantal la oblije kontinye paske moun wè bezwen pou li, donk vin gen de sikològ ki deside louvri de klinik pou de moun ki gen aksè a prèske tout moun. Mwen menm, mwen te gen chans travay nan yon òganizasyon nan Plato Santral, kote ke nou t ap fè sante mantal pou moun andeyò, si m ta ka di l konsa. Donk, dezyèm peryòd la, se kote se sikològ ayisyen, vreman ki angaje avèk de finansman plizoumwen ayisyen, ki ap pote swen sante mantal. Se de la etan, mwen menm, mwen vin tounen Okap. Mwen vin tounen Okap an 2016. Mwen louvri sant sante mantal Mòn Pele, ki nan zòn pou ale Milo, kote ke gon sèvis biyolojik, sikolojik e sosyal ki bay. Donk, swen sante mantal la, li, apwòch pa mwen an, se sa li. Nou gade fizik moun nan, nou gade mantal e nou gade anviwònman. Donk, bon, mwen te fè yon bon tan kòm sikològ klinik, e se apre apeprè 5 an eksperyans kòm sikològ klinik, mwen vin rann kont ke li enpòtan pou nou gade bagay yo yon lòt jan. Se youn nan rezon ki fè m al fè espesyalizasyon nan sikoloji kominotè. Pou pa sèlman ap resevwa moun al pou ak pwoblèm, men al gade kisa nan kominote a ki ka bay pwoblèm e kisa nan kominote e kisa nan kominote a tou ki ka ede jere e pwoblèm yo. Donk vwala, se sa. Se gen anpil efò ki fèt nan sikoloji. Ann di ke kounye a la Okap li menm genyen omwen 2 espas ki ofri sikoloji, genyen yon espas ki ofri psikopedagoji, Inivèsite Limonad la bay sikoloji klinik epi li bay psikoedikasyon. Donk gen omwen 3 ou 4 espas Okap kounye a ki ofri, wi, egzakteman, ki ofri sèvis sante mantal, donk syans ki gen pou wè avèk sikoloji. E fò m di mwen menm, De la, mwen vin gen plizyè demann, sa di de inivèsite ki mande pou mete yon kou, yon kou psikoloji, enfimyè yo pran kou psikoloji, genyen yon fakilte fizyoterapi ki mande kou psikoloji. Wè, donk, kounye a la, moun yo plis wè enpòtans li. Sa vle di, pa rapò a apwòch ke w ap fè a, mwen rive konprann ke psikoloji a, se ke èske tout moun nan nenpòt domèn, nan nenpòt chan ke w ta sipoze omwen gen yon baz, yon nosyon nan psikoloji? Toutafè, sa di sikoloji sante mantal li gen pou wè avèk nanm moun, sa yo rele âme an fransè oubyen le mental. Donk pou moun fonksyone endividyèlman li bezwen mantal. Pou moun fonksyone avèk lòt moun fòk mantal li anfòm. Donk pa gen anyen, anyen on moun ap fè li pa gen pou wè avèk sante mantal, li pa gen pou wè avèk sikoloji. Maketing se teyori sikolojik y ap itilize, moun ki nan Kominikasyon se sikoloji, medsen an bezwen yon kantite nosyon sikolojik pou li byen abòde pasyan an. Bon, kote sikoloji chita menm, se nan edikasyon. Wè, edikasyon, paske si w ap travay avèk de timoun, elèv, entèlijans, aprantisaj, konpreyansyon, se mantal ki jere kesyon konpreyansyon. Donk, kote pou sante mantal la ta chita menm, se nan lekòl. Lekòl, ok. Egzakteman. Ya, se ke n ap eseye konprann, nou wè ke gen yon bon ti evolisyon ki fèt, men ann nou eseye gade pou nou wè jiska mentenan, mizapa, ben, les gens éduqués, les gens instruits de préférence, kòman ke m te ka di w kòm ou se yon espesyalis nan psikoloji kominotè, se lè w ap eseye gade kominote yo, lè w ap gade, an m te ka di w zòn yo, m sitou vle aksantye sou vil Kap Ayisyen jiska mentenan, èske m te ka di w an tèm de, kòman frekans lan ye? Èske gen anpil moun ki reyèlman al konsilte psikològ nan moman sa a? Bon, mwen kapab ba ou chif e mwen renmen fè sa. Poukisa? An 2016, lè mwen kòmanse nan sant sante mantal Mòn Pele, te konn genyen 2 oubyen 3 moun ki te konn vin konsilte nan yon semèn. 2 oubyen 3 moun nan yon semèn. Men konnya la, an 2021 an la, jounen n ap pale a, tankou jodi a la, mwen soti Mòn Pele, se anviwon 23 moun. Nou wè, nou wè. Donk, sa di mwen menm, mwen wè moun, mwen wè pasyan, gen 2 lòt sikològ ankò ki ankò Mòn Pele, ki wè. Donk, fò n di, an 2016, mwen te kòmanse mwen menm sèl, kounye a la genyen 4 sikològ, genyen 3 ki la chak jou, genyen yon katriyèm ki la 2 jou ki travay avèk timoun. Donk, e li ogmante, sa di se kòmsi an mwayèn, lè lendi an fèt toujou gen anpil moun, men an mwayèn se gon kenzèn de moun chak jou ki vin pran sèvis la. E li se moun ki soti anndan vil la, li se moun ki soti andeyò, byen lwen. Donk, e fò n di ke e sa san piblisite radyo, se yonn pale lòt, ou wè. Donk, li enpòtan pou mwen di ke gen yon pakèt evolisyon ki fèt, moun vin wè nesesite a. Mwen menm m patisipe nan yon pakèt kanpay e sansibilizasyon, tankou mwen travay avèk ougan, manbo, pastè, pè, mwen fè de aktivite de sansibilizasyon avèk yo pou plase chak bagay nan wòl yo, wè, pwofesè a gen wòl li, pastè a gen wòl li, pè a gen wòl li, sikològ la gen wòl li. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou travay sa a kontinye. E mwen menm, mwen, se yonn nan travay ke mwen fè, se yonn nan rezon ki fè ke mwen la a tou, pou kontinye pale de enpòtans sante mantal la. Nou bezwen plis pwofesyonèl sante mantal ki aktif, nou bezwen plis moun, plis pwofesyonèl ki konprann ke avèk yon bon sante mantal, yo ka vin pi pèfòman, yo ka pi pwodiktif, etsetera. Ya, m renmen apwòch la, men fòk ke m di a chak moun ki la, se ke se avèk nou psikològ Guesly Michel, kote ke n ap pale, n ap fè yon ti pale de psikoloji, e n ap fè l ann Ayiti, espesyalman nan vil Kap Ayisyen. Aprè bèl apwòch ke mesye Guesly fin fè, mesye Michel, nou pral antre nan yon faz ki enpòtan. Se la psychologie et la culture. La, premye kesyon ke m vle mande mesye Guesly, se ke èske psikoloji a i varye an fonksyon de kilti ou de zòn ou kominote, etsetera? An fèt, teyori syantifik bazik sikoloji yo pa varye, pa varye. Yo fèt sou de echantiyon ki se moun, sa vle di pou konprann pwoblèm moun. Donk, yo pa varye. Men aplikasyon yo, wè, gen de ti adaptasyon ki teni kont de kilti an kote w ap fè l la. Tankou, ann pran yon senp egzanp. Gen de terapi, si w ap itilize yon terapi imaj, pa egzanp, an Frans, oubyen Kiba, imaj sa a gen dwa pa vle di menm bagay an Ayiti. Donk, a se moman, se menm terapi imaj la, men fò w gade sans lan. Èske imaj sa a, wi, si imaj sa a, li p ap byeze sa w bezwen fè a. Men, mwen menm se nan travay ke m ap fè tou, mwen gade kisa ki disponib kòm resous nan kilti nou ki ka pwovoke byennèt. Tankou, Mòn Pele, nou itilize yon terapi ki rele silvoterapi. Silvoterapi a, yo itilize l nan plizyè peyi, sitou nan peyi oryantal yo. Se lanati ou itilize, pye bwa yo, yo gen de eleman ke yo sekrete, ke yo bay, ki bon pou mantal. Donk, nou chaje pye bwa sa yo, nou gen bon pye bwa, donk nou itilize l. Nou genyen, pa egzanp, de terapi ki itilize ann Ayiti pa rapò avèk dite. Dite yo. Lè mwen chita avèk de ougan oubyen de moun ki konnen fèy byen, gon ansanm de fèy syantifikman ki ede nan pwoblèm mantal. Donk. Non, ban m gentan fè yon ti koupe w la, mesye Guesly. Konn sa w ap di la ki enteresan, trè enteresan, se ke n ap pale de psikoloji, n ap pale de mantal. E m konprann ke lè w ap pale de mantal, ou sitou vle rantre nan yon bagay ke w pa kapab wè, ke w pa kapab touche. Men lè m vin wè ke w vin rantre nan yon aspè un peu fizik ladan l. Se ke la m ap pale de te ki bon, yon ansanm de pye bwa. Se kòman m kab rive konprann ke m nan psikoloji, yon bagay ke ki pa ka an kèlke sòt nouri ni absòbe anyen, pou ke m ap konprann ke yon te ka bon pou li. Wi. Kòman sa eksplike? Anfèt, sa ki vin pase, genyen baz biyolojik sante mantal. Sante mantal la gen baz biyolojik. E pwoblèm mantal yo, yo afekte kò a. Ann di ke on moun ki santi kò l delala, li pa santi l byen, li tris, etsetera, gon baz biyolojik nan sèvo a ki touche. Sekresyon newòn yo pa menm. Donk, gen de eleman chimik nan plant yo, wè, ki ka pèmèt ke biyolojikman moun sa a vin stab, etsetera. Paske soufrans mantal yo, yo pa detache de soufrans fizik yo. Donk, sa se yon apwòch, sa di nou itilize teyori, apwòch sa yo pou rezoud de soufrans ki gen pou wè avèk pwoblèm mantal la, men se pa sèlman li menm ki pral bay solisyon total la. Lè w ap pale de sante mantal, ou pale de plizyè eleman. Donk, ou pa ka ap di w ap fè, pa egzanp, counseling, tande moun nan, konprann moun nan, pandan ke l ap soufri nan kò l. Donk, fò w teni kont ni de soufrans mantal yo, ni de soufrans fizik yo. Paske mantal, nanm an jeneral, ki sa l ye? Se yon enèji. Se yon enèji ki ka byen ekilibre, konsa tou l ka pa byen ekilibre. Lè l byen ekilibre, moun nan an sante mantal, lè l pa byen ekilibre, moun nan gen pwoblèm, E ekilib la depann an grann pati de fòm fizik moun nan. Èske moun nan anfòm? Ah, ekilib la gen pou wè avèk eta sante fizik moun nan e eta sante sosyal la. Paske sante mantal, nou ta kapab defini l, se kapasite yon moun genyen pou l adapte l a sosyete l e ka pote kontribisyon l pou sosyete a avanse. Se sa ke m renmen di, yon moun ki nan yon sosyete k ap plenyen, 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 Se swa sosyete a malad oubyen li menm li malad. Donk, on moun ki pa ka pote yon bagay ki nouvo, ki pa ka adapte l, se swa sosyete a pa gen kondisyon pou li fè sa, oubyen li menm li gen pwoblèm. Donk, sa di, se sitou sa nou kapab gade. Paske m ta pral antre nan aspè sosyal la, nou fè yon ti jan eflore l, men nou antre, an nou rete jiska mentenan nan aspè kiltirèl la toujou. Paske m rive konprann ke nou nan sante mantal, n ap eseye gade plizyè bagay. Men ou di m ke nonb de moun yo, volim nan, i ogmante k ap konsilte. Sa se enteresan. Men, gon bagay ke m rive wè an Ayiti, se ke, ban m di dans les années précédentes, nou te konn rive konprann ke maladi psikolojik yo, oubyen maladi mantal yo, trè souvan nou atribiye yo a la sorcellerie. Sa se quelque chose qui arrive, se ke lè ke w wè moun, swa moun nan ap pale pou kont li, moun nan fou oubyen li gen foli, m gen foli, nou ka wè tèm nan. Se ke Kisa ki fè ke trè souvan nan kilti ayisyèn nan nou atribiye yo a yon bagay mistik? Men nan aspè psikolojik pou sante mantal la, se kòman sa ye? Èske se nòmal? Se kòman sa ye? Ok. Fò n di ke se pa sèlman an Ayiti sa konsa, sa konsa. Premye reflèks moun genyen pou eksplike sa k ap pase ke l pa konprann, li lage l sou mistik, sou majik, etsetera. Nan fransè, yo pale de apwòch majiko-relijyez. Sa vle di, se swa se majik oubyen se yon relijyon ki responsab. Paske ou pa rive konprann, ou pa rive eksplike l syantifikman. Enben, wi, ann Ayiti, efektivman, gen yon pakèt pwoblèm mantal moun yo genyen. Yo al wè swa bòkò, oubyen y al wè yon masonlòj, oubyen y al wè yon pè, oubyen y al wè yon pastè. Men, an jeneral, se sitou kòve. Nou pa ka pè di l. Se kòve, se lajan y ap depanse prèske pou granmesi, paske se pa yon pwoblèm espirityèl. Paske fò nou konnen gen pwoblèm fizik, gen pwoblèm mantal, gen pwoblèm espirityèl. Donk, pwoblèm mantal la, se yon pwofesyonèl sante mantal oubyen moun w al wè a, fò l ka idantifye ke se yon pwoblèm mantal e fò l ka fè apwòch pou trete pwoblèm mantal la. Donk, efektivman, se sa k fè mwen di w, mwen te pa travay anpil avèk de lidè relijye nan sans sa a pou rive konprann e pèmèt yo konprann chak bagay dwe nan plas yo pou nou rive ede sosyete a. Paske twòp moun, gen moun ki depanse, ki vann kay, ki vann tè, ki vann machin pou on pwoblèm, menm si l t ap fè 3 seyans kay on sikològ ki pi chè, li pa t ap depanse tout kòb sa a. Ou wè? Donk gen de pwoblèm mantal ki se on 3 seyans oubyen on 4 seyans, ou imajine w on moun vann yon kay 3 seyans, 4 seyans, menm si w al kay sikològ ki pi chè a, li pa plis ke 400 dola. Ya. La se ke m ta pral, m oblije fè sa yo rele, se tankou se yon tchakamayi. Paske m vin estime ke 3 tèm sa yo vin rejwenn. Se kilti, sosyete, edikasyon. M ta pral, m estime ke yo toule 3 yo rejwenn. Men èske la nou pa vin konprann ke gen yon pwoblèm sosyo-edikatif ki koz ke dèfwa lè ke moun nan gen yon twoub psikolojik, yon pwoblèm mantal, e ke ban m di paran, se pa menm moun nan ankò, paran premye bagay li fè, se swa ke l al wè yon moun ki plizoumwen nan bagay, nan sòsèlri, oubyen li di ke m ay met moun sa dòmi legliz la pou pastè a priye pou li. Èske sa pa se pa yon pwoblèm ki plis gen rapò avèk edikasyon oubyen sosyo-edikatif? Egzak. Se nivo konpreyansyon de pwoblèm nan. Tankou, ban m pran yon egzanp ki pi banal pou nou kapab esplike l, tankou yon moun ki grangou, yon moun ki grangou, epi l di l ap priye pou vant li plen. Donk, lè w fin priye, vant ou pa plen, fò w manje. Se manje pou al manje. Donk, la nou vin konprann ke pou yon moun ki grangou ou vin satisfè bezwen, se manje pou al manje. Enben, se menm jan an tou, si n ap pale de kò a, gen de bezwen mantal la genyen, moun yo pa konprann, sosyete a pa rive konprann ke gen de bezwen ke mantal la genyen, ou ka satisfè l, se pa lapriyè pou al lapriyè pou l, pou l, pou l. Se pa yon resèt, se pa kòmsi yon entèpelasyon pou w fè, li ka konble nòmalman. Donk, a se moman, si edikasyon an, depi nan lekòl, menm legliz yo, oubyen nan espas kote gen moun yo, yo montre moun yo diferans ki genyen antre 3 dimansyon ki gen nan kò a, enben, on moun pa oblije al pèdi tan, al gaspiye tan pou on pwoblèm kote l pa ye. Donk, plis w ap chèche yon solisyon yon pwoblèm kote l pa ye, se gaspiyaj ke w ap fè. Donk, edikasyon li pou bokou. Nou pa dwe gen yon edikasyon ki ap fè moun aprann sèlman, nou dwe gen yon edikasyon ki ap fè moun konprann, sètadi konprann de sitiyasyon. E m te di l nan kòmansman an, pa ka genyen bon jan edikasyon san sante mantal. Se, an franse, ou ta ka di se yon aberasyon total lè w wè edikasyon ap fèt, pa gen sikològ. Anfen, te ka pa gen sikològ, sa pa pwoblèm, men ou pa wè apwòch ki gen pou wè avèk sante mantal. Paske konpreyansyon, entèlijans, aprantisaj, se de bagay bazik ki gen pou wè avèk sante mantal. Paske la, ban m eseye konprann. N ap rete nan sosyete ayisyèn nan jiskaprezan, nan kilti pa nou an. Èske w rive detekte konbyen lekòl nan vil la ki omwen gen yon psikopedagòg? M ka di w sa, m ka di w sa, mwen mennen ti ankèt mwen, mwen fè de rechèch mwen, genyen 4 sèlman. 4 sèlman. Gen 4 lekòl nan vil Okap. Pou vil Okap ki pa manke lekòl. Ah non, vil Okap, vil Okap gen plis kon santèn, plis kon santèn lekòl. Donk gen 4 sèlman ki genyen psikològ, e pami yo, gen yon lekòl ki mwen menm mwen sikològ ladan l, se vreman, se vreman, se ofri m ofri tèt mwen pou mwen fè l. Nou se rann sèvis. Bon, gon ti frè, gon ti frè, men yo pa rive ka ban m frè pou m ta ka ba yo pa egzanp 2 jou nan yon semèn, sa apèn yon jou. Donk li ekstrèmman enpòtan. Alòske gen yon ansanm de ti jèn ki fin etidye psikopedagoji, ki etidye psikoloji la nan vil la, ki ta ka dispoze yon 2 a 3 zèdtan nan yon jou pou fè yon vizit nan yon lekòl pou ede. E l ap, rezilta yo ap diferan, rezilta yo ap diferan. Donk, e, paske pou, kòm fè konnen pa gen psikològ nan lekòl yo anpil, paske lè paran yo oubyen lè direktè yo gen ka yo, yo refere yo ban gen de ka yo refere. An verite, yo pa t oblije refere yo si te gen yon psikològ ki te la, oubyen si menm pwofesè nan sal la te gen yon fòmasyon nan premye swen psikolojik, pa egzanp, sa t ap anpeche ke nou, yo oblije al deplase, al wè yon psikològ, etsetera. Fò ke m di moun yo se ke nou gen avèk nou psikològ Guesly Michel ke n ap pale avè l. Nou gen 3 eleman ke nou fè ansanm, fè yon sèl aktyèlman, se kilti, sosyete epi edikasyon. Nou te eseye touche kilti pou nou yon bann seri de bagay e sosyete a ki enpak ke li gen. Èske sosyete a li pa jwe yon wòl majè sou sante mantal moun yo? Èske w pa ka idantifye evolisyon sosyete a pa rapò a moun yo psikolojikman? A wi, ann di majorite, m pa gen chif egzak yo, men antre 75 e 80 pousan pwoblèm sante mantal ki rive jwenn kote m ap travay nan sant sante mantal m yo gen pou wè avèk sitiyasyon sosyal ekonomik yo. Wè, nou nan yon peyi ki chaje chòk, sa yo rele twomatis an fransè a. Donk gwo chòk, chòk e strès an jeneral yo debouche sou de pwoblèm mantal. Donk, sosyete n ap viv la kote pèsonn moun pa fè moun konfyans, pa gen tan pou w distrè w, ou gon bagay k ap fè w mal ou pa ka pale l, moun pè moun. Donk, nou pa dechaje n ase. Donk, plis ou pa dechaje w, m renmen di sa, eskize, tout sa ki fè w mal, ou pa mete l deyò, l ap konvèti swa an pwoblèm mantal oubyen an pwoblèm fizik. Donk, nou nan yon sosyete la kote ke ki pa ba w chans pou ou dechaje w, donk n ap gen plis moun ki vin gen pwoblèm mantal. Donk wi, se yon evidans, sosyete a, li favorize moun a devlope pwoblèm mantal, e lè l fin fè w gen pwoblèm mantal, li ankò voye w jete pi lwen, li pa ba w posiblite pou w fè tretman, e moun pè ou, yo maltrete w, jis paske yo pa konprann, yo pa konprann anyen nan anyen. Wè, n ap kontinye menm nan kesyon sa a. M konn tande yo di m, paske m ap eseye fè pou nou alòt, nou p ap gen anpil tan pou tèlman gen koze pou nou ta di. M konn souvan tande yo di ke lè ou anmède yon moun ki fou, oubyen ki atenn yon foli de preferans, oubyen ban m di ki gen yon twoub mantal, ou konn fè ke li pi fou. Se nan langaj kreyòl la. Èske reyèlman m te ka di ke yon moun ki gen yon pwoblèm mantal, se dirèkteman yon pwoblèm ki lye a mantal la, epi moun sa swa leve kouri ou autre, yon l ap pale pou kont li, yon eleman kèlkonk. Èske si ke gen moun k ap anmède l, sa vrèman ap agrave sitiyasyon moun sa? Bon, sa ki enpòtan pou m di pa rapò a kesyon sila, yon moun ki gen pwoblèm mantal, se yon moun ki ap soufri deja. Se yon moun ki ap soufri, li gen de pwoblèm ki ka nan kò l e li gen de pwoblèm sitou ki nan mantal li. Men ann Ayiti, moun nou di ki atenn pwoblèm mantal ki rive nan nivo fou a, se yon tip, se yon tip de pwoblèm mantal. Paske pwoblèm mantal yo, yo anpil, yo anpil. Donk, moun ki nan lari a, petèt ki sal la, ki pa benyen an, k ap pale a, etsetera, nou konsidere l kòm moun ki gen pwoblèm mantal yo. Se yon tip pwoblèm mantal li ye. Menm li menm, menm li menm, genyen tretman pou li, genyen solisyon pou li. Donk, anmède yon moun konsa, se, li te ap soufri deja, donk se konplike sitiyasyon l, ou kapab fè l, w ap fè l soufri pi plis. Men, sa m bezwen presize pou moun yo, n ap viv avèk de moun ki gen pwoblèm mantal ki fonksyonèl. Gen moun ki byen abiye, gen moun ki nan biwo chak jou, men ki gen de gwo dezekilib mantal. Gen chofè, gen chofè ou gen dwa wè la ki fè yon aksidan nan lari a, ou gen dwa panse petèt se, a, y ap di se voye yo voye, oubyen ki te se yon aksidan. Non, e pa tout aksidan nan lari a k aksidan. Dèfwa se yon nèg ki gen pwoblèm avèk fanmi li, ak madanm li, gon bagay l ap reflechi, etsetera. Li plonje nan yon depresyon, epi demen maten, Li pran lari a, l fè aksidan. Li gen dwa se yon swisid kareman, nèg la gen dwa di bon, e lavi a pa fè sans, m p ap mouri pou kò m, men l lage machin nan anba mòn pil. Bon, wi, wi, wi. Donk, dèfwa moun yo pral di w se pousib, yo pral di w se, nou gon seri de repons fasil pou n eksplike bagay yo, men si n te ka pran yon ti tan pou n chèche konprann. Menm jan an tou, yon elèv pa ka fè mwayèn lekòl, yo di w ke se liv li yo te pran. E pa vre, manman l avèk papa l pa antann yo, oubyen gen youn nan moun yo ki mouri, bagay la choke l. Depi gen chòk, ap genyen yon gwo kou kasir ki fèt. Timoun nan gen dwa pa ka fè mwayèn. Olye ke w kouri lage l sou do yon vwazen, gade pou w wè ke se manman l ki mouri, se manman l ki malad, oubyen se manje l pa ka manje ki fè ke li pa ka aprann lekòl. Li twò fasil pou n kouri lage l sou do yon moun. Paske m ta prale vini avèk pati sa nan aspè edikatif la pou ke m konprann se ke rezilta yon timoun lekòl, èske dèfwa, ban m eseye antre nan, m te ka di nan entelijans. Èske dèfwa li sèlman depann de entelijans timoun nan, men li pa depann de yon ansanm de faktè ke dèfwa nou inyore? Paske yon timoun ka t ap fè mwayèn, ban m pran yon egzanp, yon timoun ka t ap fè mwayèn 5 pandan ke l te rete kay tèl moun, lè li rete kay tèl moun, l ap fè mwayèn 7, mwayèn 8. Èske se entelijans li ki gentan ogmante? Kondisyon. Men se anviwònman, kondisyon yo. Kondisyon, kondisyon yo chanje. Sètadi, aprantisaj gen yon pakèt faktè ki nan aprantisaj. 1, fòk ou gen bon kondisyon ekonomik, fòk ou ka manje. On elèv ki pa manje, se sa k fè gen de manje ki yo rekòmande pou elèv lekòl. Tankou, m ap bay yonn la, tankou pistach, pa egzanp. Pistach se yon bagay ki ekstrèmeman enteresan pou moun ki lekòl, k ap aprann. Donk, timoun nan, fò l manje byen pou selil nan tèt li byen fonksyone, pou nivo konsantrasyon l. Gen de timoun ki pa ka aprann, ki pa ka aprann. Se jis li pa ka konsantre l, li pa gen posiblite pou l konsantre. Donk, li enpòtan pou nou konnen kondisyon pwofesè ki devan timoun nan, jan yo chita nan sal la, kote timoun nan rete. Ann di yon timoun ki rete yon kote, tout lajounen, tout lannwit, gen mizik, gen bri. Kòman pou l fè etidye? Chak lè pou l etidye, se mizik ki moute nan tèt li. Èske kote lekòl yo pozisyone pa gen yon wòl ladan li tou? Paske nan vil Kap Ayisyen, nou wè lekòl pouse tout kote, lekòl la pase la, ou pase la se yon lekòl, anndan mache a se yon lekòl, tout kote. Bon, mwen di l senp, mwen di l senp, yon lekòl, depi yon lekòl pa genyen espas rekreyasyon, sa di sa yo rele lakou a, se yon pwoblèm grav. Deja yon pwoblèm grav. Se yon pwoblèm grav, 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 grav. E sa a se yonn nan kritè, e m ap di l se yonn nan kritè pou yo te ka fèmen anpil lekòl. Fò yo gen espas rekreyasyon. Èske nou pa ka di majorite lekòl nan vil la se yon kritè? Bon, majorite espas kote y ap resevwa timoun ak inifòm, pa genyen lakou pou yo fè, pou yo rekreye yo, donk se grav. Se vre ke nou plizoumwen ap ri lè ke n ap di sa, men fòk ke nou di sitiyasyon an grav e n ap pral gen pou nou antre nan yon aspè ki enpòtan, se psikoloji an moman de kriz. N ap pral gen pou nou antre nan aspè sa, men fòk ke nou fin monte baz la pou pèmèt ke moun yo konprann yon ansanm de bagay e gen de revolisyon ki konn fèt, m panse psikolojik avan yo fizik. N ap pral gen pou nou wè sa, men avan nou antre nan aspè sa, pandan ke w ap pale de anviwònman e edikasyon, fòk ke m eseye bay yon anekdòt. M sonje gen yon pwofesè ki t ap rakonte nou yon istwa, se ke nan yon lekòl nan vil la menm, epi l ap di nou ke gen yon fwa te gen yon elèv ki te plizoumwen sou lekòl, jan ke m te ka di nan langaj kreyòl, jan yo souvan di l la, k ap fè bèl mwayèn. Epi li arive ke gen yon lè, elèv sa, li vin lekòl, epi gen yon pwofesè ki di, resitasyon. E pwofesè a leve misye, li di misye vin resite. Misye di non, li p ap leve. Pwofesè a di, oh non, kòman m fè rele w? Fò m di ant parantèz, pwofesè a, monchè lanmèrd. Pwofesè a etone. Yo pran misye, yo kouri al avè l nan direksyon. Pwofesè a pou li menm se mete misye deyò. Men lè l rive, kòm se yon elèv ki aplike, direksyon an di, men non, kisa ki pase? Diskisyon kòmanse fèt. Epi te gen yon psikològ ki te la, se te soti Kanada, ki te vini pou ke l fè yon etid. Epi misye di, prete l elèv la, l ap vin avè l. Pwofesè a rakonte ke misye pran elèv la, li antre avè l nan yon espas, nan yon restoran ki tou prè a. Pandan ke l ap pale avèk elèv la, li wè pale, pale, elèv la pa janm sou li, l ap gade moun k ap manje. Epi li di sèvè lan, pote yon manje, bon manje pou elèv la. Elèv la, li pran manje a, pap, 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 li fin avè l. Lè li gade misye manje tèlman rapid, li di pote yon dezyèm pou misye. Misye kòmanse manje, epi li ralanti, li respire. Li di pwofesè a, ou mèt pale kounye a. Li di psikològ la, ou mèt pale kounye a, m ka tande w. E lè misye fin pale avèk psikològ la, li di l ke manman l ak papa l andeyò, sa fè anviwon 4 jou ke li l pa manje. I nan kay la, i pa gen espwa, paske pa gen machin ki rantre, yo pa voye anyen pou li. E ke se la m pral vin eseye konprann pou nan aspè edikatif la. se ke anviwònman e reyisit timoun nan, li depann an grann pati de sa. Yeah, yeah. Yeah. Se ke la m konprann ke jan ke moun yo ap di la, jan ke mesye Gesly di la, ke lè ke timoun yo nou genyen yo, fòk ke m di mesye Gesly an pasan, ou pale de pistach ki bon pou Pou timoun ki lekòl. Pou timoun ki lekòl. Men pistach bon pou lòt dosye wi. Ki bon pou amizman, pou vant plen. Gen moun k t ap atann ke m di lòt bagay. Bon, mesye Gesly, nou pral fon chanje. Nou pral antre nan yon eleman ki enpòtan. Paske depi w di Ayiti aktyèlman la, ou wè kriz, ou wè twoub, ou wè difikilte. E la, an nou antre nan kriz nan peyi Dayiti. M sonje gen yon psikològ ki di ke si yo pa veye nou nan yon ti tan ankò menm bann gason ayisyen p ap genyen. Kòman w konprann deklarasyon sa a? Bon, e se yon deklarasyon, se yon opinyon ki, bon, anfèt, ki yon ti jan jeneralize bagay la, e ki pa fòseman sa, wè, men petèt se yon fason pou sikològ la te di, kriz yo pa san konsekans, wè, kriz yo pa san konsekans, e yonn nan gwo danje kriz yo, se chanjman konpòtman yo ka fè nou vin genyen nan, keseswa endividyèl oubyen anndan kominote a. Jan nou te konn reyaji yonn avèk lòt, yo p ap menm. Galantri, relasyon ki te konn genyen, m pa di galantri, an di koutwazi ki te konn genyen antre moun yo, yo vin chanje pa rapò a jan kriz yo ye. An di yonn nan dega. Bon, bon, sa vle di, ou vle fè m konprann ke menm sa ki gen rapò avèk koutwazi, un peu de galanterie, strès, kriz, yo ka koz, ka jwe sou sa tou? A wi, a wi, se sa yo fè anvan, se sa yo fè anvan. An di ke kriz, an di ke gon kriz gaz, yon kriz ekonomik ki ap aprann nou ke pa genyen pou nou tout, Pa gen anpil. Enben, ki sa k vin genyen? Lè m gen yon ti piti, m ap sere l. Oubyen, lè gen youn ki tonbe, m ap goumen pou m pran tout, eksetera. Paske m panse pa genyen. Donk, kriz yo ap aprann nou de move konpòteman, de move reflèks. Alòske nou nan yon peyi, m ap pral tounen sou kriz la, nou nan yon peyi kote chaje richès, genyen, mwen m kwè e viv genyen pou tout moun, gen anpil pou tout moun. Men gon ti gwoup, gon ti gwoup ki ap fòse nou kwè ke se pou m bon, pou m bon, fòk lòt pa bon. Dayè se depi nan lekòl yo aprann nou sa. Menm si ou fè mwayèn 5, depi se ou ki fè pi gwo mwayèn nan, enben ou bon. Alòske non, e pa pou m bon, e pa tout sal la ki pou pa bon. Nou tout ka bon, nou tout ka bon, dayè nou diferan. Donk kriz yo, kriz ekonomik, kriz sosyal, Kriz politik fè ke nou vin gon gwo pwoblèm ki nou ta ka rele nan sante mantal anksyete. Sa di on lapèrèz, ou pè tout bagay, ou wè danje toupatou. Ou wè on moun ap pase la ou pa gen kontwòl li, ou gentan sispèk. Lapèrèz ap vin fè ke w tonbe nan pa dòmi, lapèrèz ap vin fè ke w pa ka travay, lapèrèz ap vin fè ke w plonje nan gwo depresyon. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou nou konnen kriz yo an jeneral, si w pa byen jere kriz, l ap bay katastwòf. Men gen avantaj, kriz tou gen de avantaj. Kriz bay moun posiblite pou dekouvri, pou dekouvri lòt fasèt ki gen nan ou, vrè fòs ou. Dayè gen yon otè ki rele Paulo Coelho ki di sa, yon grenn chans ke katastwòf oubyen trajedi bay nou, se refè lavi nou yon lòt jan. Wè? Donk, lè w ap viv yon sitiyasyon konsa ki pa nòmal, ou gen posiblite pou refè, pou rewè bagay yo yon lòt jan, pou vin pi bon. Si w byen gade, al gade istwa moun ki fè gwo eksplwa yo. Gade pou w wè, gade pou w wè, majorite gwo envansyon yo, gwo eksplwa yo, si yo pa vini apati de yon difikilte, apati de yon bezwen. Se yon bagay ki ban m pwoblèm m anvi rezoud, epi m fè lespri m travay, lè m rezoud li, li bay yon envansyon. Kiyès ki, envansyon telefòn, li vini apati de yon pwoblèm de kominikasyon. Ann di, Videyo kòl, kounye a la m ka chita la pou m ap pale avèk yon moun ann Afrik. Lontan, 20 tan pase, si m di sa, moun t ap di m fou. Si m di m te ka gade avèk, pale avèk yon moun ki ann Afrik, yo t ap di m fou. Men, gon nèg ki wè pwoblèm nan, epi ki envante yon bagay ki fè ke nou ka chita la, epi n ap gade. Men èske la pa gen yon diferans? Mwen eseye antre nan ka Ayiti a, m vle aksantye m sou li. Tankou a pa egzanp, èske yon moun ki rete k ap reflechi de yon bezwen avèk yon moun te ka di w ke, m pa vle di bezwen an la non, men ki pa reyèlman ap reflechi a bezwen an, men se yon ansanm de pwoblèm ke li l ap andire pandan ke tren de vi l, li te jis wè l nòmal. Li wè tren de, tankou moun nan wè ke al lekòl, manje, etsetera, li wè l nòmal. Epi kounye a la se yon ansanm de difikilte ki fè ke l ap andire sa l ap andire a. Èske la li pa lejèman diferan de yon moun k ap chèche rezoud yon lòt bezwen tankou envansyon etsetera? Ok. Ban m eseye esplike pa rapò a kesyon ou poze a. nou menm ann Ayiti, nou gen dwa nan kriz la, nou gen dwa nan yon sitiyasyon difisil, nou gen dwa fas a pwoblèm nan, nou pa idantifye l kòm pwoblèm, nou pa idantifye l kòm bezwen. E se yonn nan etap ki genyen nan priz an chaj ou ka fè lè yon moun sibi chòk. Fòk li konsyan de sa k rive l la kòm yon bagay ki grav. Donk, nou menm n ap viv yon pakèt sitiyasyon difisil, nou rive nan yon nivo ke nou tonbe nan reziye, reziye. Si nou pa konsyan de pwoblèm nan, donk la pral difisil pou nou reflechi. Dayè, nou rive nan yon nivo kote ke pwoblèm yo pa menm ban nou tan pou nou dijere. Jodi a, yonn vini, nan yon jou nou konn gen de, twa, kat, wè. Donk, pi gwo pyèj la, ou pa gen posiblite pou w reflechi. E gen nan nou menm k ap chèche move nouvèl. Nou toujou sou Facebook, nou toujou sou WhatsApp. Donk, dèfwa, fòk ou klè, lè w fin resevwa yon move nouvèl, fò w pran yon ti tan, fò w pran yon ti rekil, fò w fè yon bak pou w kapab dijere. Konsome. Wi, wi, pou w kapab konsome. Dijere li a. Dijere pwoblèm. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou mwen di ou, Tout bezwen se bezwen, bezwen yo pa menm. Tout pwoblèm se pwoblèm, pwoblèm yo pa menm. Men, yonn nan bagay ki fè pwoblèm pa menm, se moun k ap gade la, se pèsepsyon w genyen an. M pral pran yon detay avèk ou. Gen moun, si m ta di yo, èske pwoblèm, èske grangou, pa egzanp, se yon pwoblèm? Gen moun ki pral di m, wi, grangou se yon pwoblèm, men mwen menm, grangou pa pwoblèm. Grangou pa yon pwoblèm, grangou se yon bezwen nòmal pou manje. Kounye a, men kisa k pwoblèm? Pa ka jwenn manje a, se li k pwoblèm. Men swaf, grangou se yon bezwen nòmal. Donk, men gen moun, w ap annik di la, a, pi gwo pwoblèm mwen la e grangou. Non, petèt pi gwo pwoblèm ou se pa ka jwenn. Se pa ka jwenn. Manje. Donk, ann Ayiti, nou genyen de moun, de pwofesè, de pè, de pastè, eskize, ki ap abòde pwoblèm yo mal. Ki pou, fò nou ka aprann idantifye pwoblèm. E tankou mwen renmen fè l, Chak sitiyasyon ki devan m, otan ke l parèt gwo, li ban m posiblite pou m fè yon gwo bèl bagay. Ou wè? Paske se pa elimine m ap elimine sa k devan m nan, se transfòme. Fò nou aprann transfòme. Nou gen tandans a elimine tout sa ki ba nou pwoblèm. Non, fò nou aprann konprann sa ki ba nou pwoblèm e pou n kapab transfòme l. Paske, jan petèt Lavoisier di l la, pa gen anyen k ap pèdi, tout bagay se transfòme pou transfòme l. Donk, si chak sitiyasyon difisil ki rive w se elimine, gon lè l ap rive, w ap elimine pwòp tèt pa w. Depi w idantifye tèt ou kòm yon pwoblèm, w ap elimine. Alòske, ou menm ou gen dwa nan yon sitiyasyon difisil, transfòme tèt ou, w ap vin pi fò. Paske, jan nou vin ap gade, nou pa reyèlman ap pale de politik ann Ayiti, men depi ke w ap pale de kriz, se sur ke sa antre ladan l, e m panse ke sa se yonn nan eleman motè kriz ki gen ann Ayiti. E sa k fè ke mentenan, depi w di yon moun ou fè politik, swa l gen yon mank de konfyans nan ou, gen yon ansanm de bagay. Se ke la m vin ap gade pou ke m eseye konprann, nan kesyon psikolojik kriz sa a ki genyen la. Èske n kapab di ke menm sòt de kriz sa a, pi gwo pwoblèm nou kapab rive jwenn se a kriz la? Se idantifye sa k bay pwoblèm nan. Egzakteman. Nan politik ann Ayiti, mwen menm m pa fè syans politik, m pa gen twòp opinyon, ni twòp refleksyon ke m ka fè sou politik, pa respè mwen genyen pou moun ki etidye syans politik. Men konsta a montre ann Ayiti, nou gen yon pakèt moun ki di yo politisyen, ki pa menm ka konprann yon kriz, ki pa menm ka konprann yon kriz, ki pa menm ka wè men ki kote l kòmanse, men ki sa li gen kòm analize l. Donk, a se moman, m panse, petèt nou ka gen de politisyen k ap fè kriz, k ap nouri de kriz, men fò nou gen yon lòt klas ki pou k ap idantifye ki sa ki kriz la e pote solisyon an. Mwen renmen apwòch sa a. Se ke, m te ka di ke, m te ka di ann Ayiti, an bon kreyòl, tout voum se dlo. Donk, se apeprè sa. Se ke, se vre ka toujou, kriz la ka toujou ap kreye. Se pa kreye kriz la k pwoblèm. E jan ke w sot di l, se ke dèfwa ka gon kriz ki kreye, ki vin parèt yon solisyon, yon gwo bagay pou peyi a. Men lè ke kounye a, kriz la ap kreye, men nou pa janm chèche konnen kisa k fè kriz la. Paske pi gwo pwoblèm la se ke sa k te fè kriz la yè lan, se li k ap fè l demen. E anpil fwa li pèpetye, li pèdire, se li ki rete. Ben wi. Yon bagay m renmen di, lanati oubyen lavi, lavi an jeneral s on teren ki bay tout sa w mete ladan l dwa pou l pouse. Wè, ou mete yon bon bagay nan lavi, l ap pouse. Ou mete yon move bagay nan lavi, l ap pouse tou. Donk, sa vle di, fòk nou aprann konnen kijan pou nou idantifye yon bagay kòm nwizib, kòm pwoblèm, e pou nou konnen men ki resous n ap fè apèl a li, men kijan pou n jere l. E li enpòtan pou mwen mete, sa se yon defo reflèks pwofesyonèl kòm sikològ kominotè, pa gen ankenn pwoblèm la a ki ka rezoud an endividyèl. Oke? Se vreman fòk ou chèche jwenn lòt eleman, paske pwoblèm nan pa vini pou kò l. Se sa k fè sa gen lontan mwen genyen yon gwo zouti, yon gwo metodoloji ke mwen itilize, bon, se yonn nan yon tèm mwen ekri sou li ki rele konbit. Donk, konbit se yon bagay ayisyen, se yon envansyon ayisyen fè pou te rive pran endepandans. E konbit la, pa egzanp, toujou mache nan bay rezilta. E, donk, fòk nou aprann kisa k. konbit la ye plis e kijan pou n itilize l. Konbit voye prezidan ale, konbit sekle latè, konbit koule dal, konbit la fè fè sòl lekòl ou peye. Donk, konbit la toujou bay rezilta, fòk nou deside pa egzanp pou nou gade ki prensip ki gen anndan konbit la pou nou aplike l. Yonn nan prensip ki gen anndan konbit se transparans. E ou konn sa m ap fè a, m konnen sa w ap fè a, e nou al ansanm. Gon prensip ki di anndan konbit la, trayi la, mouri la, donk pa gen posiblite pou trayi. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou nou gade kisa nou genyen kòm pwoblèm, kisa nou genyen kòm resous ki disponib e pou nou fè mantal nou travay pou nou itilize l pou nou avanse. Se sa ki entèlijans. Entèlijans se yon eleman fondamantal anndan an sante mantal. Gon ekriven ki rele Jean Piaget ki di entèlijans se pa sa w konnen, entèlijans se sa w fè lè w fas a sa w pa konnen. Donk, si se sèlman sa w konnen w ap aplike, ou pa entèlijan. Lè w rive nan yon sitiyasyon kote ke w pa konnen, sa w fè a, kalite sa w fè a, se li k ap detèmine nivo entèlijans ou. Kapasite pou adapte w pou soti nan sa w ye a. Wi, nòmalman, se ke nou ta ap pale de psikoloji an moman de kriz, se ke nou eseye konprann ke yon ansanm de pwoblèm, yon ansanm de faktè ki koz ke sa yo ap fèt, se ke anpil fwa, jan ke psikològ la di a, nou pa fè sa yo rele konbit. Pou mwen anpil fwa ki ka ki pa reyèlman patisipe nan tèm konbit la, se ke se prèske nou mete nou ansanm. Kouwè se yon feso ke nou fè, nou travay ansanm. Men psikològ nan faz sa a, an nou eseye gade. Nan sitiyasyon Ayiti la, gen pè, gen strès, gen anksyete. Mentnan si n ta gen yon bagay ke n ta va adrese sitou, m pa vle di a jèn, a tout Ayisyen ki la a, se ki, kòman ke n kab ede yo an tèm de konsèy kounye a, nou fin plizoumwen idantifye kèk choz. Se kòman ke yon moun ka fè fas. O, ban m di w, ban m di w, ban m di w yon jan, yon jan pi senp. Jan Ayiti ye la, kòman yon moun ka viv plizoumwen san ke m te ka di w strès pa anvayi w, oubyen kòman w ka jere strès la? Bon, youn nan premye eleman m ap di pa rapò a bèl kesyon sila a, se fòk nou aprann pran poz. Ok. Paske kisa ki fatigan, kisa ki anmèdan, se lè nou vle fè menm bagay la malgre li deranje nou. Tankou m ap pran yon egzanp. Vè sa a, pa egzanp, si mwen kenbe l la a, li pa lou. Li pa lou an jeneral. Men, si m fè 30 minit la a avèk vè a nan men m, l ap vin fè m mal. Donk, fò m aprann, pou l pa fè m mal, fò m aprann depoze l. Fò m aprann depoze l. Donk, gen anpil fwa, sitiyasyon k ap fè nou mal la, se paske nou, li la a maten, li la a lendi, li la chak jou, fòk nou aprann pran poz. Pou pi byen jere estrès, pou pi byen jere lapèrèz avèk anksyete, fò w aksèpte pran poz. Moun nan pa ka di l ap viv yon sitiyasyon Pòtoprens ki difisil, jis paske l ap touche yon 60 mil goud, li di w, a monchè, m pa ka kite l. Enben, si 60 mil goud la pi enpòtan ke lavi w, wa degaje w, men ou te ka jis deside di w ap pran yon pòz. Donk, nou dwe aprann pran poz. W ap plenyen sou yon travay ki pa peye w, li strese w, fò w ka fè sakrifis pran poz. Mwen pa gen pi bèl estrateji pou yon moun rezoud pwoblèm li, se aksèpte fè yon ti kanpe sou sa k ap deranje w la. Se ke la m eseye konprann premye eleman sa, se yon eleman ki enteresan. Se ke si w ap fè yon bagay, i wè se li k toujou ap vin nan lespri w, i toujou ap fè w panse, etsetera. Men, nou t ap pale de konsèy, men èske ann Ayiti nou pa gen sa yo de fason repete envolontèman? E kisa? Sa vle di, nou ap pale de kriz psikososyal yo, tankou imajine w ke w ap soti la ou wè yon moun, otomatikman ou wè moun nan fèt yon jan, ou pè l. Èske la se rete lakay ou pa soti? Wi, m pral ba ou, gen de pwofesyonèl nan sante mantal, moun nan kesyon motivasyon, etsetera, ki di w ke se yon gwo chans moun genyen lè yo fè fas a kriz. Ok. Se yon gwo chans ou genyen. Paske, jan m t ap di a, kriz ba w posiblite pou w wè bagay yo yon lòt jan. Kriz ba w posiblite pou w dekouvri yon bagay tou nèf. Kriz ba w posiblite pou w panse ke ou te gen yon wòch ki te devan w la, men se paske wòch la wo ki fè ou ka leve pye w pi wo. Se paske wòch la tèl wotè ki pral fè w rann kont ke ou ka vòltije pi wo. Men si pa t janm gen wòch sa, ou pa t ap janm rive nan sitiyasyon pou w vole pi wo. Donk, li enpòtan pou konnen sitiyasyon de kriz nou ye la chak jou ann Ayiti, li difisil, li touye anpil moun, li fè anpil moun envalid, men fòk nou rive yon lè pou n di ke kisa nou kapab fè pou n sòti ladan l. Fòk gen de moun ki pou konsantre yo, fòk gen de moun ki pou pran yon ti detachman pou avanse. Men li pa ka chak jou se menm moun yo ki ap pale, ki ap repete menm bagay yo, menm pwoblèm yo, olye ke w soti se anfonse y ap anfonse. Donk li ekstrèmman enpòtan pou gen de moun. Tankou m renmen di sa, fòk nou aksepte fè de bagay ki diferan jis pou nou itil ak fè byen. Fò m aksepte Gesly Michel, m t ap, m te nan tèl sitiyasyon, m te konfòtab, men pou m pou m fè byen a plis moun, fò m kite zòn konfò. Depi se pou m fè byen, m ap kite zòn, vwala, m ap kite zòn sa. M ap kite l pou m avanse. Se ke la nou eseye konprann jan psikològ la di a, premye bagay se ke pran yon poz. E èske m te kapab di ke, tankou an Ayiti nou estime manke gen espas pou moun yo rekreye yo, èske m pa t ka di sa te ka nan eleman poz la? Yon semèn ap travay, wikenn rive ou autre, m di ke ban m fè yon ti kite sousi lavi, omwen fè yon ti enjoy mwen. Ok, m dakò avè w, klè pa gen anpil espas fòmèl, konvansyonèl, si m ka di l konsa, pou moun al rekreye. Men Ayiti s on peyi ki, m ta ka di ki gen tout eleman pou rekreye w ladan l. Natirèlman yo vini. Soti nan vil la la sèlman pou w rive Mòn Wouj sèlman. Donk depi w fin kite vil la la, gen yon ansanm de bagay w ap wè ki ka fè w repoze. Vètyè ka fè w repoze. Bwa Kayiman ka fè w repoze. Fè yon ti moute nan mòn nan, nan mòn nan ka fè w fè yon ti repoze. M pa bezwen di w si w deside pou w rive Plèn di Nò, si w prale Lenbe, wout pou pase yo gen dwa pa enteresan, men ou gen dwa w ap jwenn de bagay, tankou mwen menm se sa ke m pa travay nan vil, m pa renmen vil, paske vil la ankonbre, gen bri, tout moun pil sou pil, donk andeyò gen espas, donk on moun gen dwa deside l di pa egzanp nan tan mang pa egzanp, li jis al manje mang. Jis ou enjoy ou. Depanse 250 goud machin pa egzanp pou al andeyò pou al manje mang ki koute 100 goud. Ou gen dwa panse ou di, a m fè defisi, m depanse 250 goud pou 100 goud, e pa vre. Byennèt ke w jwenn nan, rekreyasyon ke w jwenn nan, li pa gen pri li menm. Donk li ekstrèmman enpòtan. Lè m di fò nou aksepte fè de bagay ki diferan, li pa nòmal pou n di ke tout lekòl konprann ke se anndan vil la pou yo vin nan yon ti bout kay. Non, non, fòk gon nèg ki deside ki di ke m pral mete li Vodrèy, m pral mete li byen lwen, men i gen espas. Fò w aksepte fè sa ki diferan pou w ka fè byen. Wè, e m panse se yonn nan dezyèm kreno, yon dezyèm estrateji pou nou met nan tèt nou, pou nou chanje nan sa n ap fè a. Te gon peryòd, a si i pa konsa, i pa bon, e pa vre, i pa fòseman konsa, i ka fèt lòt jan. Se yon moun ki te vin avè l konsa, ou ka eseye l konsa. Ou wè se ke la nou wè 2 eleman toujou pou ke k ap ede n sòti nan kriz la. Premye bagay se pou k ap ede n jere de preferans oubyen mye viv, se pran yon poz. Dezyèm fwa ke nou aprann fè transfòmasyon a lòt kote. Men si ke n ta va gen yonn ou de bagay ke n ta va ap di ak moun k ap gade emisyon an nan yon peyi ki osi stresan tankou Ayiti, e sitou n ta va pale pou kesyon anksyete a, se ki lòt eleman ke n ta va touche avèk yo ankò pou ke yo kab jere sa plizoumwen? Ok. Donk, nou pase nan faz poz, nou pase nan faz aksepte fè sa ki diferan pou fè sa ki byen. Men tout de sa yo, avan fòk ou rekonèt sitiyasyon an pa nòmal. Gen moun ki nan de sitiyasyon ki pa nòmal, ki pa rekonèt ke sitiyasyon. Wi, ki pa konsyan de sa. Fòk ka konsyan ke sitiyasyon. Tout sitiyasyon ki pa nòmal, pa gen, ou pa dwe gen sakrifis ou pa ka fè pou soti ladan l. Donk, tout sa ou wè ou pa ka fè gwo sakrifis pou soti ladan l, li poko pa nòmal pou ou. Donk, lè l nan nivo kote ke l ap touye w, li pa nòmal, ou ap prè pou fè de gran sakrifis pou li. Donk, li ekstrèmman enpòtan, pa egzanp, pou gen de moun ki kòmanse ap rasanble otou don menm pwoblèm. Sètadi pou poze pwoblèm nan, pou chèche konprann kisa entèl, pa egzanp, te fè pa rapò a sitiyasyon sa, e mwen menm kisa m ka fè pa rapò a tèl sitiyasyon. Donk, vwala. Se ke la nou eseye konprann ke moun yo plizoumwen konprann yon bagay. Se ke la, èske nan sans sa, Mesye Gesly, bon, avan ke m antre nan pati sa, se yon pati ki enteresan, men pèmèt ke m di moun yo nou sou Kisa w fè, n ap swiv la jodi a, emisyon ke w renmen anpil la. Nou gen avèk nou psikològ Gesly, fòk ke n di se yon antreprenè tou. Fòk ke n di se yon antreprenè. Avan ke nou antre nan dènyè pati a ke moun yo ap tann nan, se ke sa m pral eseye mande a Mesye Gesly. Mesye Gesly, ou fè yon ji. Se Sexy Jus, se sa? Anfèt, se mwen patisipe, mwen patisipe nan kesyon ji sila. Donk se pa envansyon, se pa envansyon e kreyasyon pa m. Mwen rankontre yon jèn agwonòm nan yon fwa pi Wanament, men ji a se yon ji ke yo fè piyon. Donk mwen goute l, mwen wè l bon, mwen di a m ap patisipe ladan l pou pèmèt ke li rive vann. Donk se, m panse fò m di oparavan, mwen menm se moun ki fè pwomosyon bagay ki lokal, bagay ki natirèl sitou. Donk mwen pa pase yon jou, pa egzanp, san m pa konsome yon bagay lokal, ke se swa sa m ap mete sou mwen kòm rad oubyen soulye oubyen sandal, oubyen sa m ap manje. Donk m di tèt mwen, yonn nan fason m ka ede pwodiksyon isit, m ka ede transfòmasyon isit, fò omwen Gesly Michel, chak jou ou konsome yon bagay ki fèt isit. Wi, egzak. Donk, mwen ankouraje ji a, donk sa vle di mwen se distribitè m ta ka di ofisyèl pou ji a. Se yon ji ki gen ladan l engredyan li gen ladan l, li gen anana, li gen jenjanm, li gen siwo myèl. Donk se yon ji, tout sa l gen ladan l, yo ranfòse sistèm defans yon moun e se yon bagay ki bwè tankou nòmal. Donk, nòmal, yon ji nòmal. Bon, sèl ti defo l genyen, depi w fin pran yonn, ou pral anvi bwè, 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 e pa gen anpil kòb. Wi. Donk, se sa. Men, li trè bon. N ap travay pou nou gade kòman nou kapab redui kou pwodiksyon an, e pou pèmèt ke plis moun jwenn. Bon, pou l redui, se plis anana ki pou pwodui, paske la Okap ou konn bezwen anana ou pa ka jwenn. Donk, ou bezwen plis anana, ou bezwen plis jenjanm. E siwo myèl, gen anpil efò k ap fèt la pou siwo myèl, donk pou apikiltè k ap pwodui myèl. Donk vwala, se yonn nan pwodui, ann di se yonn nan pwodui ke mwen genyen, men anfèt se on mak menm, se on mak, mak la li menm se mak pa m, mwen gen on mak, mwen gen on mak ki rele Ayitiya. Ayitiya li se A-Y-I-T-I-Y-A, Ayitiya, ou ka li l konsa, ou ka li l konsa, jan yo di l an fransè, se yon palendwom, donk, men Ayitiya ki genyen pou slogan natirèl byen bèl. Donk, tout sa ki ka natirèl, tout sa ki natirèl, tout sa ki ap fè w byen e tout sa k ap fè w bèl, yo regwoupe anndan mak sa a. Donk, se yon mak ki gentan legalize, ki pibliye nan Le Moniteur. Donk, nou jis ape, kounye a la, enstale n fizikman. Nou fin fè tout aranjman legal, virtyèl yo. N ap prepare n pou n enstale n fizikman pou nou fè pwodiksyon nasyonal. Nòmalman, se vre nou pa t ap pale de, nou pa t ap resevwa mesye Guesly jodi a, mesye Michel kòm antreprenè, men nou te oblije fè yon ti pale de sa dayè. Se yon pwodui natirèl, se yon ji ke ou menm nou envite w al bwè, se Sexy Jus, se sur ki pa two chè, men ki ap ranfòse sou sistèm ou, ki bon pou ou. Pa bliye ke ou sou Kisa w fè, w ap swiv show ke w renmen anpil la, e nan sitiyasyon Ayiti ye la, il nous faut des psychologues. Et surtout des psychologues en temps de crise. Paske Ayiti nou nan yon kriz pèpetyèl, on dirè. On dirè. Men nou la, mesye Guesly, se ke nou fè anpil pale, nou wè psikoloji, nou wè psikoloji e kilti, psikoloji e sosyete, psikoloji e edikasyon, nou wè yon pakèt bagay. Mentnan, an nou eseye bat pou nou fini. Tèlman gen koze pou nou ta di, nou pa ta dwe fini. Men fòk ke nou ale, se sur ke si moun ap gen bezwen, ap ka jwenn nou ankò. Nou eseye wè an tan de kriz la, des éléments ke moun yo ka aplike. Yonn se pran poz, eseye pran poz. Dezyèmman, aprann fè yon transfòmasyon. E ot ke yon moun kapab wè pou ke w kapab jere kriz sa an Ayiti. Men pou nou fini, mesye Guesly, si ke w gon apèl ou vle fè, m p ap di a leta, men a moun yo. Se ke si m ap di, m te ka di w kon yon konsèy salitè. Yon konsèy m te ka di w ke si w t ap di tout moun, Ayiti di se vre, men wè sa, m t ap konseye nou fè l toulèjou. Oubyen wè sa, se prensipal eleman pou n aplike. Se ki konsèy ke w t ap bay, kòman w t ap di moun yo pou ke yo viv nan peyi sa aktyèlman? M panse konsèy la pa pral soti twò lwen pa rapò a sa n ap di a. Li se yon aplikasyon konbit. Paske gon pawòl, gon zanmi ki rele Louino Robillard ki gen yon konbit pou fè yon gwo bibliyotèk nan Site Solèy. Yo gentan avanse vreman seryezman avèk li. Pawòl la di konsa, yon sèl nou pòv, ansanm nou rich. Sa vle di kisa? Tout povrete nan kesyon lajan, tout povrete nan kesyon byennèt, tout povrete nan kesyon pwoblèm edikasyon, kèlkeswa povrete, nivo povrete a nou ladann nan, se paske nou poko deside mete nou ansanm. Donk, ki sa n ap plenyen nan vil Okap? N ap plenyen tèl ti pwoblèm de Okap paske on gwoup moun Okap pa deside mete ansanm pou yo vin rich, pou yo chanje sitiyasyon an. Ann di te gen yon lè te gen pwoblèm sante mantal, te gen pwoblèm sante mantal, etsetera, li pa t aksesib. Mwen lanse, mwen mete avèk yon frè m, kounye a nou gen apeprè 3 psikològ ki fòme nan inivèsite Limonad, mwen di yo vini, ansanm n ap avanse. Donk, otan ke nou ka wè on pwoblèm, on sektè gen karans, li gen mank ladan l, fò nou chèche mete tèt nou ansanm pou nou fè l. E mwen menm, mwen kwè vreman konbit la se dènye zèl 4 ki rete nou. Nan pwoblèm politik, sa k fè politik la pa ka bay rezilta, se toujou swa on ti gwoup tou piti oubyen se on grenn nèg ki deside li fè afè l jan l. Men, si nou di n ap met ansanm kote ke e pa voye m voye entèl, nou prale, donk sa ap rezoud on pakèt pwoblèm. Donk, mete an, kole zepòl, kole tèt, konbit, nou mete de prensip klè, sa ap pèmèt ke nou sòti. Mwen gen yon chapit nan yon liv ki rele Patisipasyon sitwayèn ann Ayiti. Mwen ekri chapit sa ki pale de konbit. Donk, moun kapab li l, mwen ka ofri de prezantasyon otou de li. E se yonn nan bagay mwen chita tout apwòch, tout entèvansyon sikoloji kominotè a. Sa vle di, gen sikoloji kominotè an Risi, gen Kiba, etsetera. Men apwòch mwen menm m ap itilize nan transfòmasyon, nan motivasyon, fè moun soti de eta pòv, Pòv mantal, pòv materyèl pou vin nan nivo richès la, se konbit li ye. Gon bagay m konnen, gon bagay David konnen, gon bagay ou menm ou konnen. Donk, lè nou pote l ansanm, l ap bay on bèl rezilta pou nou tout vin jwi. M p ap fè anyen pou m jwi mwen menm sèl, m ap fè non sèlman pou m jwi, pou ou menm ou jwi, men pou sitou kominote k ap vini an. Petèt m ka fini sa konsa, avèk yon pawòl Baden Powell, m pa skout, men misye se chèf skout, misye gen yon pawòl li di, bat pou nou kite latè pi byen pase jan n te vin jwenn li an. Sa vle di, si lè m fèt m te jwenn sa, fò omwen, si m pa ka kite l jan m te vin jwenn li an, fò m ajoute yon bagay. Men, m pa ka detwi l. Donk, se sa m ap envite kominote a, se sa m ap envite moun ki ap tande, bat nan sektè pa w la, ou nan kominikasyon, ou se doktè. Kèlkeswa sa w antre ladann nan, bat pou w pa kite l menm jan w te antre ladann nan. Bon, nòmalman se te psikològ Guesly ki t ap pale avèk nou e ke m kapab konprann ke, jan ke n te di a, sante mantal la, li depann de sante fizik la tou. E m panse an rezime, l di tout bagay sa yo, rete vejete dans la misère et autres et autres, gen yon eleman esansyèl pou nou fè. Se fè konbit, met tèt nou ansanm. Men mesye Guesly, avan ke nou di w mèsi, se ke si yon moun bezwen antre an kontak avèk ou, si yon moun bezwen jwenn ou, se pa ki mwayen ke ou ka jwenn nou, telefòn, mail, etc. Bon, sa ki pi fasil la se telefòn, mwen gen yon sèl telefòn ki se 37 67 34 15, se li ki WhatsApp, se li ki tout. Email mwen se gueslymichel 9 a commercial gmail.com. Epi mwen sitou pase anpil tan nan sant sante mantal Mòn Pele. Se lè w prale Milo, ou pa rive Milo ditou, se sou wout pou ale Milo apre Kafou Dèpè, epi ou antre. Se la a mwen pase plis tan, m ap fè sante mantal. Se la nou ofri sèvis sikolojik, nou ofri sèvis fizyoterapi ki gen pou wè avèk byennèt, nou ofri sèvis silvoterapi, s on agwonòm ki etidye plant medisinal ki gen pou wè avèk byennèt. Donk, nou ofri sèvis medikal. Donk, se, w ap wè menm apwòch la, m pa fè sante mantal apa, nou gade tout sa ki disponib, nou ka itilize ki pou bay byennèt la. Se sa ke m envite jèn ki nan domèn sante mantal fè. Kèlkeswa domèn ou ye a, gade kisa w ka mete akote l pou fè l pi byen, e se sa k ap fè w vin pi gran. Mèsi, m panse m ka fini avèk yon pawòl sajès e Salomon, e li di, e si w vle fè siksè, si w vle reyisit, se aprann sèvi. Se sèvi moun. Donk, moun ki fè pi bon, pi gwo siksè, pi gwo reyisit yo, se moun ki sèvi plis moun posib. Otan w ka sèvi moun, se otan w ap fè siksè, se otan w ap fè richès. Enben, se sou yon gwo pawòl ke mesye Guesly pale avèk nou, l ap tou di ke ou menm k ap gade show la la, meyè fason ke w ka fè siksè, se rann sèvis. Tankou jan nou menm nou fè l jodi a, nou gon sèvis ke n ap rann ou. Sèvis ke n ap rann ou, se pèmèt ke ou jwenn tout moun ki ka ede w avanse nan fason pa l. N ap remèsye mesye Michel, mesye Guesly Michel ki te aksèpte vini la pou pale avèk tout moun. N ap di ke show sa te posib se gras a sponsò nou yo. Mèsi a tout sponsò nou yo. E gras a David e Olem ki t ap fè manèv teknik yo, kameramann e se yonn nan prezantatè tou David. Mèsi tout moun, nou te kontan avèk ou konnen ke ou menm k ap gade show a la jodi a. Èske w patisipe nan konbit la deja? Èske w prè pou w ale nan konbit la? Si w ponkò prè jodi a, nou gon sèl kesyon pou ou. Kisa w fè?